Bon, e pa sa, yon kesyon. Se pa kasawòl sa k pa t ka jwenn èd la? E de chantè pale. Se pa kasawòl sa yo te mete sou live yo pa t ka jwenn 1000 dola pou li a, pou sipòte l la? A? Donk sa vle di, nan pa vle wè mwen, nou vin renmen kasayòl? Se dola nati k fè m fè. Se dola nati ki te fè m fè videyo sa pou nou ka di se avè l m t ap pale pou nou te ka wè li. Finalman, menm nan negativite e mwen k vwa a wi. Oh my God! Se pa kasayòl sa ki bezwen èd ki vin la nou youn pa t ba li a. Swiv pou n wè. Menm moun sa yo gade pou wè anvan sa si yo te fè yon videyo pou yo te mande sipòte l. Al sou paj menm moun sa yo, tout moun k ap pran ti bout videyo paske yo bezwen met ansanm. Al sou paj yo gade pou wè si yo te fè yon videyo de sipò a Kasayòl. Waw! Nan pa renmen Uncle Kendji vin fè nou renmen lòt moun nou te inyore. M sezi pou Ala nou youn pa di men konbyen n ap ba li, nou youn pa di jan n ap sipòte l. M ap di nou yon bagay, m tande nou di m ap mande sou rezo sosyo. An 2026, e pa mwen menm ki pral aprann nou ke motive moun sou rezo sosyo, la influencer, lè w ap motive moun sou rezo sosyo, fè biznis avèk moun nan rezo sosyo, pataje ansanm avèk lòt kominote nan rezo sosyo, se yon travay li ye. Fè biznis online, pataje online, fè pwomosyon online, se yon travay li ye. Mwen mete tèt mwen deyò sou rezo sosyo, lè m live, moun ban mwen. Si m pa t popilè, pa gen moun ki t ap ban mwen. Yo pa t ap janm fè biznis ansanm avèk mwen. Lè yon biznisman ban m yon bagay, se pa yon favè l fè m, se yon echanj li fè ansanm avè m. Mwen fè biznis avè l. Aprann respekte moun k ap fè biznis sou rezo sosyo. Aprann respekte moun ki itilize platfòm yo pou l manje, pou l bwè. Platfòm mwen ban m manje, l ban m bwè. Paske m popilè, paske m koni, m itilize popilarite m, m itilize followers yo pou m kapab fè biznis. M pa bezwen al chèche lòt travay ke yon moun òdinè pral chèche paske mwen pa yon moun òdinè. Si nou pa dakò l, sa se pwoblèm pa nou. Mwen itilize platfòm mwen pou m fè biznis, mwen itilize platfòm mwen pou m kapab antre plis lajan. Si nou pa dakò, sa se vi prive nou. Mwen menm m pa responsab. Ok? Jenès la, jenès la m envesti nan jenès k ap vin la, ki nan jenerasyon sa wi. Aktyèlman la. Wi, paske lè m depanse 50 000 dola, 60 000 dola pou m fè yon fim. Papa yo se vann yo vann yo nan lari a 3 pou 10 dola wi. Oh! John, talè, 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 John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Kèt. E piga nou bliye. Èske w tande Piga nou bliye. Piga nou bliye, se kounya la bay bootleg la pa alamòd ankò. Tiwa, èske w tande sa Kasawòl, èske w pran sans sa Kasawòl di a? On nèg ki depanse 50, 60 000 dola pou l mete yon fim nan lari, epi nou pran menm fim sa n ap vann, kòman l ta pral gen kòb? YouTube. Ban m bat ou bravo. Yo genlè pa pran sans sa w di a, ban m bat ou bravo. Talè, talè, talè. Ban m esplike l pi byen pou yo ka konprann. Lè nèg la depanse 50, 60 000 dola pou l mete yon fim nan lari, epi ou pran ou menm ou fè 50 000 kopi avè l. Ou pa janm achte orijinal la. Ou pran ou gaspiye lavi nèg la, ou pran gaspiye l. Se ou gaspiye jenès nèg la wi. Epi jodi a w ap mande kisa l te genyen, sa l te fè. Kòman l ta pral fè? Ou te ba l malèt sa l te fè a? Bon bagay yon nèg di devan mwen, pandan m chita m ap gade l, lè sa fèk li depanse pou.